Bien-aimés dans le Seigneur, bonsoir. Aprèmidi a se jedi, jedi 16 jiyè 2026. Nou retounen ankò sou panèl TJM nan pou nou vin ba ou emisyon ansèyman biblik ki pase sou chanèl la chak jedi 6 è pou 7 è. Doktè Joubert avèk mwen menm pastè Henry Claude Joseph k ap prezante w emisyon sa a. Aprèmidi a se twazyèm sòti emisyon sou lalouwanj. Nou te pale w avan nan premye pati a lalouwanj, men aprèmidi a se twazyèm sòti sou lalouwanj. Nou te pale w kisa louwanj lan ye, ki lè w ka louwe, kòman w ka louwe. Nan pi gwo kle nou te mete pote pou ou, ke nou te pale w louwanj lan, la louwanj est l'oxygène du cœur. Sa se yon mo m te renmen anpil. Louwanj lan se oksijèn kè a. Pandan w ap louwe, epi ou te klouwe yon kote, epi klou a deklouwe. Pandan w ap louwe, ou te mare yon kote, kòd la kase. Pandan w ap louwe, ou te anchene yon kote, chèn nan kase. Pandan w ap louwe, ou te anndan yon prizon, pòt la louvri. E si w konn se pa vre, ann al gade pou nou te mande Pòl avèk Silas. Nou te pale tout sa yo pou ou nan premye pati, nan dezyèm pati. Aprèmidi a, kounye a, nou pral prezante w kisa, ki louwanj ke Bondye aksèpte, ki louwanj ke Bondye pa aksèpte. Doktè Joubert, bonswa. Se t on plezi pou nou sou panèl la. Pastè Henry, se yon plezi pou nou kapab prezante emisyon sa a pou oditè yo sur la louange. Mèsi Dòk. Nou kontan, nou gen Doktè Joubert avèk nou sou panèl la ki pral pale de la louange. Nan la louange est l'oxygène du cœur. Que tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Louer l'Éternel. Nou te pale w avan tou. Le mo louer sèlman repete 13 fwa anviwon nan 6 vèsè. 13 fwa anviwon. Aprè midi a, gon bagay ou potko tande, ou pral konn gen konbyen fwa le mo louwanj repete. Doktè Joubert pral dekrive pou ou konbyen fwa le mo louwanj repete. Avèk nou aprè midi a, Doktè Joubert. Donk, oditè, oditris yo nan men w, pale avèk yo. Amis auditeurs, nous saluons dans le nom précieux de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Comme Pasteur Henry déjà mentionné, que la louange est l'oxygène du cœur. Amen, wi. Li tèlman enpòtan pou yon kretyen louwe Bondye, e se poukwa nou pral ba w konbyen fwa le mo louwanj anplwaye dan la Bib. Nou jwenn dan la Bib le mo louwanj anplwaye 86 fwa. Li pran nesans dan le ministè dè zanj. E se poukwa nou pral pale w Bondye gen anj yo k ap louwe l maten, midi e swa. Se yon pwisans aktivatris de la gloire de Dieu dans nos vies. C'est la louange. Ce qui est plus important, c'est parce que pour nous les chrétiens, c'est comprendre l'origine de la louange. Avant Adam et Ève soient créés, les anges existaient déjà. Comme dans toute la création divine, genyen yon òd ki etabli. Le ministère des anges est très complet et c'est pourquoi que nou jwenn les archanges, les séraphins, les anges guerriers, les chérubins, epi lanj le pli enpòtan le plus aimé par Dieu, ki anj ou konnen? Se Lisifè. Malgre tout anj sa yo nou sot site, l'ange le plus aimé par Dieu, c'est Lucifer. Donk, sa se te yon etonman pou oditè, oditris yo. Ou repete sa de fwa, ange le plus aimé par Dieu c'est Lucifer. Men kòman ou ka esplike oditè, oditris yo, Lisifè se youn nan anj Dye pi eme? Lucifer était chérubin. Son nom signifiait porteur de lumière. Se porteur de lumière ke Lucifer ye. Se te youn nan anj ki le plus élevé. Se li ki te responsab louwanj. Se maestro l te ye, maestro mizik. E ministè li, se mizik tousèl. E pou nou presi, nou jwenn sa nan Ezayi chapit 14 vèsè 12 a 18. Li dekri la chute lorsque Dieu lui-même chase Lucifer, ki te etwal du maten. E li te fils de l'aurore, et c'est pourquoi étoile du jour, étoile brillante du matin, et en tant que fils de l'aurore, selon Ézéchiel chapitre 28, verset 13 à 14, il était en Éden, dans le jardin de Dieu. Il était couvert de toute espèce de pierres précieuses. Et lorsque nou kapab site quelques pierres précieuses telles que sardoine, telles que topaz, telles que diamant, telles que chrysolite, et donk si jaspe, safir. Donk, tout pyè presye sa yo, emwòd e dò, se te Lisifè. Gen de tanbou avèk de lit a son sèvis. E Lisifè ap kondwi koral la, ap bay Dye glwa ke li menm sèl merite. Y ap louwe Dye, y ap chante la magnificence de Dieu, y ap chante la gloire de Dieu. Donk, li enpòtan pou nou wè, jodi a, gen louwanj ke Bondye aksepte e gen louwanj ke l pa aksepte. Kwak nou sot wè konbyen de tan, konbyen de fwa le mo louwe anplwaye, e konbyen de fwa le mo louwanj anplwaye, li enpòtan pou nou rekonèt e konprann louwanj ke Bondye aksepte e louwanj ke l pa aksepte. Ok Dòk, mèsi pou bèl rale ou fè sou mo louwanj ke nou genyen deja, nou repete deja. Le mo louwanj repete 86 fwa nan Labib. Le mo louwe repete 13 fwa anviwon nan 6 vèsè. Aprè midi ou pral konnen kisa nan yo ke Bondye aksepte, kisa Bondye pa aksepte. Men pandan w ap louwe a tou, li ka demoute fetay kay la. Men se avèk ki kè w ap louwe? Èske se nan sa Bondye aksepte yo? Oubyen se nan sa li pa aksepte yo? Se lè sa w pral konprann kounye a ki louwanj Bondye pa aksepte e kisa l aksepte. Kilè pou mete w nan kondisyon pou louwe? Kilè ou pa nan kondisyon pou louwe? Eben, dòk la pral dekrive kisa nan yo ke Bondye aksepte. Kisa w ap bay anvan non? Aksepte a oubyen pa aksepte a? N ap bay lè de, men gen de kesyon ke n ap poze pou oditè yo kapab konprann. Premye kesyon, c'est quoi la louange dans la Bible? Selon la Bible. Wi, m gen kesyon sa. Selon la Bible, c'est l'acte par lequel l'homme célèbre, acclame la grandeur et la beauté de Dieu. Ça, c'est la louange, selon la Bible. Lòm ap aklame e l ap montre la beauté de Dieu. La louange marche de pair avec adoration. C'est une expression surtout orale très importante dans la vie de tous les chrétiens. Et la louange est une expression verbale exprimant l'adoration ou la reconnaissance envers une personne. C'est un acte et une chose pour leur qualité ou pour leur mérite. Èske w pa wè ke Bondye merite louwanj? Yes, amen. Bondye merite adorasyon. Amen. Sepandan, gen fòm de louwanj ke Bondye pa aksepte. Pa egzanp, ou pa ka di w ap vin legliz, w ap vin louwe Bondye, epi vi w pa konfòm avèk Dye, à la volonté de Dieu. Si vi w pa konfòm avèk Dye, ou pa menm bezwen chante, ou pa menm bezwen louwe. Nou swiv sa, se pa de moun k ap louwe, sitou nan mega church yo. E poutan Bondye di, sispann bwi sa yo, paske m pa tande yo. Si w kwè m manti, ann nou gade nan Amòs chapitre 5 vèsè 23. Nan Amòs 5 vèsè 23, Bondye trè klè lòske li di ce genre de louange m pa aksepte yo. Amòs 5 vèsè 23, Dieu dit, éloigne de moi le bruit de tes cantiques. Je n'écoute pas le son de tes luths. Wow. Donk, gen louwanj ke Bondye koute, gen louwanj ke Bondye agreye, gen louwanj ke Bondye aksepte, e gen louwanj ke l refize. Oh. Le plus souvent, louwanj ke Bondye pa aksepte, nou di se lè vi w pa konfòm avèk Dye. Ok. Pa egzanp, ann nou pran pa egzanp, la louwanj ke Dye pa aksepte, si w ap viv nan debòch, epi w rantre legliz, w ap vin chante, w ap vin louwe, Bondye di m pa aksepte louwanj sa yo. Avan ke w vin louwe, se pou vi w konfòm avè m. Louwanj ke Bondye pa aksepte, si w ap viv nan fwaye w, w ap derespekte madanm ou, ou madanm ou ap derespekte w. E gen de mo ke nou pa ka di, ki ap repete, epi avan w rive legliz, ou kòmanse ap chante, menm nan machin nan, oubyen kon w rantre legliz, de men anlè, w ap chante, w ap bay Bondye louwanj, w ap bay Bondye glwa. Bondye di, m pa aksepte louwanj sa yo. Louwanj ankò ke Bondye pa aksepte, si w ap viv dans la jalousie, Bondye pa aksepte louwanj sa yo. Si w ap viv dans l'hypocrisie, Bondye pa aksepte louwanj sa yo. Si w ap viv dans l'égoïsme, ou konnen, nou konstate lòm tèlman ego, pafwa yo fè egoyis menm ak madanm yo, menm ak pitit yo, menm avèk mari yo, e poutan, w ap antre legliz, epi w pral chante pou di Bondye ap aksepte louwanj ou. Non, Bondye pa aksepte. Ki kantik ou konnen k a la pwochèn? Blan, blan ki pli blan ke nèj. Blan pli blan ke nèj. Ke nèj. E lè w chante kantik sa yo, ou di Bondye rann ou pli blan ke lanèj. E poutan, vi w pa konfòm ak Bondye. Pa konfòm avèk Bondye. Si w ap viv dans la haine, ou rayi moun, w ap pale mal moun, e pandansetan, w ap chante de men anlè. Bon, m jwenn dè zegliz ki pa sèlman ap chante, k ap danse. Kiyès y ap bay glwa? Kiyès y ap louwe? Se pa Letènèl. Paske Letènèl di, Éloigne de moi kantik ou yo, se bwi w ap fè nan zòrèy mwen, e m pa aksepte Bgy sa yo. Donk, gon mo ou te repete avan, ou di si w ap viv nan debòch. Èske tout mo sa w repete a enkli avèk debòch la oubyen debòch la separe? Ou ka esplike mo debòch la kòman pi klè pou oditè, oditris yo ka konprann? E Labib trè klè. Gen de ekspresyon ki ranpli tout vi yon moun e gen de ekspresyon ki separe. Ok. Lòske nou di w ap viv nan debòch, sa vle di yon nèg ki gen de twa madanm, yon madanm ki gen de twa mari, e pafwa se nan legliz la tou sa rive. Waw. Sa ankò pli grav. E se sa k fè m te gen yon sèvitè li di, lè l vle fè vagabon, li pa fè vagabon anndan legliz. Li fè l deyò. Men kèlkeswa kote w fè l la, se vi de debòch. Yes, vi debòch. Ok. Donk, Bondye p ap aksepte louwanj ou, li p ap aksepte apwòch sa yo, paske w ap viv yon vi nan debòch. Debòch. Ok. Dan lipokrizi, moun nan pa janm di verite. L ap ba w plizyè manti. E ak manti ke l ap bay yo ak bouch li, paske lè w ap louwe, premye bagay ki rantre nan konsèp la, se de kantik ke w ap chante. Bouch ou dwe pwòp, e bouch k ap louwe a pa ka bay mansonj. Bouch w ap louwe a pa ka di de choz ke l pa dwe di, paske li sipoze pwòp pou louwe Bondye, pou bay Bondye glwa, pou bay Bondye louwanj. Nou te pale de la haine. Ou pa ka rayi moun epi pou w ap louwe. Sa se premye aspè a. Nou pral pran dezyèm aspè a, louwanj ke Bondye pa aksepte. Aksepte oubyen pa aksepte? Sa nou bay la. Pa aksepte toujou. Ok, pa aksepte. Ok, ann ap fini avèk pa aksepte a, epi nou pral pran break. Ok, nou wè nan louwanj nan, gen sa nan legliz la, gen sa ki rele ògèy. Ògèy, lè se yon sè k ap dirije, epi lòt sè a di poukisa se sè entèl chak jou k ap dirije. Men moun yo nan menm worship team, yo nan menm gwoup dam, yo nan menm koral, men len gon ògèy kont lòt la paske lòt la ka chante pi byen. E se sa y ap fè? Y ap fè bri oubyen se louwanj sa ye, non? Sa se bri. Bondye pa aksepte bri sa yo. Konpetisyon sou konpetisyon à l'intérieur d'une église. À l'intérieur. Bondye p ap pran louwanj ou, li p ap aksepte l, paske ou pa ka konpare moun ki chante. Dye pa emosyone pa vwa w, Dye pa emosyone pa kantik ke w ap chante a. Men sepandan, Dye ka emosyone pa vi ke w ap mennen. E l ap aksepte louwanj ou koulye a, paske vi a konfòm. E mentenan, an nou pran pa egzanp, w ap rantre legliz pou w ap chante yon kantik, Mon Jésus je t'aime. E poutan nan lavi w, se pa Kris ke w renmen, ou gen moun ke w apresye plis. Ou gen moun ke w renmen pase Jezi. Ou nan manti. Donk, yon moun ki nan manti, Bondye p ap aksepte louwanj ou. Ok. Paske w ap bay manti. Ok. Donk, menm chan, kantik la ou pa ta dwe chante pou w ap di, Mon Jésus, je t'aime. Si w swiv byen, lòske nou te di nan adorasyon, Abraram te renmen pitit li a plis pase Bondye. Bondye di Abraram al ofri l an sakrifis. De menm ke ou menm, ou pa ka renmen mari w plis pase Bondye, epi pou w rantre pou w ap di, Mon Jésus, je t'aime. M ap ba w lavi m. W ap fè bri. W ap fè bri. Dye pa aksepte l. Gen dòt kantik ankò. À toi la gloire. Donk, w ap bay Bondye glwa, w ap bay Bondye louwanj, e poutan w gen dòt moun ke w ap cheri nan lavi w. Bondye vle se li menm sèl, pa dòt. Gen dòt kantik ou tou, toujou, w ap di, Je t'aime, mon Jésus, je t'aime, je te donne ma vie. Ou nan manti, Bondye p ap aksepte sa w ap di yo. E dòt kantik toujou, se pa de kantik ki pa gen nan Chant d'Espérance ke n ap chante, e poutan se manti Se bri n ap fè. N ap fè, pouvi ke se nan manti nou ye, Dye di, Éloignez de moi tout kantik sa yo, se bri ke n ap fè, paske m p ap resevwa yo. Ok. Donk, mèsi dèske ou te eksplike oditè, oditris emisyon ansèyman biblik ki louwanj ke Bondye pa aksepte. E nou pral retounen avèk ki louwanj Bondye aksepte. Ou te eksplike ke si w ap viv nan debòch, louwanj sa yo Bondye pa aksepte yo. Oditè, oditris, pran nòt, lè se kretyen w ye, gen kèk bagay Bondye voye sou chemen w, se pou pote chanjman nan vi espirityèl ou, pou w ka grandi nan vi espirityèl ou. N ap pran yon brek, nou pral retounen avèk ki louwanj ke Bondye aksepte. Men pou n pran brek la, se pa pati n ap kite n ap kite chanèl la. N ap toujou sou chanèl la, men nou pral pale w de kèlke sipòtè. Nou pral pale w de kèlke sipòtè, kèlke konseye. Nou pral pale w de moun ki sipòte emisyon an, moun ki konseye emisyon an, moun ki sou panèl la, k ap kontwole kamera pou nou. Nou pral salye manm sa yo. Nou toujou kòmanse pou premyè fwa, nou toujou kòmanse avèk nou toujou kòmanse avèk la sè pastè Natacha. M toujou mete yon sinon dèyè l, di pastè Natacha Flowers. Sè Natacha Flowers, sa Flowers la se mwen ki mete l. Aprè midi a, si w gade sou bò dwat mwen la, w ap wè yon flè, se yon flè ki vrèman bèl, yon flè ki vrèman chalerez, e se yon bèl flè, e se yon flè okazyonèl li ye, se pou m di w sa tou. Se sè Natacha ki voye flè sa a pou madanm mwen. Se anivèsè maryaj li, sè Natacha di fò se li k bay flè. Se te yè se anivèsè maryaj madanm mwen, sè Natacha bay flè. Se yon okazyonèl. Si w bezwen yon flè konsa, tcheke madam Natacha nan 27 02 A, 27 02 A West Oakland Park Boulevard. 27 02 A West Oakland Park Boulevard. Telefòn madam Natacha se 786 226 51 64. 786 226 51 64. Nenpòt okazyon. Si okazyon an poko egziste, madam Natacha pa ka fè flè pou li. Men depi okazyon an egziste deja, madam Natacha ka fè flè pou li. Menm si li pa egziste demen si Dye ve, madam Natacha ka fè flè mete la pou li. Egzanp, yon bebe ki pral fèt. Konprann? Madam Natacha ka fè flè pou li. E flè sa w ap gade la, se flè sa yo madam Natacha genyen kote l la. Ou menm si w bezwen flè pou madanm ou, pou mennaj ou, pou zanmi w, nan nenpòt okazyon, tcheke madam Natacha nan 2702 A West Oakland Park Boulevard. Nou di w si w wè cheve m bèl konsa, se MJ Barbershop. MJ Barbershop ki nan 786, telefòn 212 98 55. Men adrès yo se nan 68 55 Sunset Strip, Lauderhill. Tcheke MJ, Jimmy, 754 262 95 13. N ap retounen avèk Doktè Joubert nan pati pa la, o kòmantè sou flè a. Nou poko konnen kote l ap fè kòmantè. Donk. Bon, nou pral prezante louwanj ke Bondye aksepte. Nou te prezante sa Bondye pa aksepte. E sur ce, w ap kontinye avèk reklam yo oubyen? Yeah, wi, kontinye avèk Renel, pastè Renel, ki genyen. Mwen m t ap kite yo pou fen. Non, nou p ap kite yo pou fen, si moun bezwen yo. Nou gen plizyè. Nou pa fin gade videyo a, ou konprann? Renel Professional Driving School. 954 391 31 05. J'ai bien dit. 954 391 31 05. Renel pa fè sa sèlman, li gen dòt aktivite ke l fè. E si w bezwen fè lisans, ou pran tikè, ou bezwen fè yon foto videyo, ou bezwen kominike Renel Professional Driving School nan 954 391 31 05. Ankò, Pastè Renel pa sèlman pwofesyon nan domèn sa yo, ou ankò li pa pwofesyonèl nan domèn sa yo, plis ankò li se pwofesyon, non sèlman l pastè, men li moutre moun kondwi tou. 3 954 391 31 05. La louange est une forme de prière qui exprime notre amour envers Dieu. La louange est une forme de prière non seulement qui exprime notre amour envers Dieu, li eksprime tou notre reconnaissance et notre admiration pour Dieu. Elle nous permet de nous rapprocher de Dieu et pour rendre gloire à Dieu, e pa pou sa ke l fè sèlman, men se pou sa ke li ye e pou sa l ap kontinye fè pou nou. Ok. La louange, li mache de pair avec l'adoration. La louange se yon ekspresyon trè enpòtan dans la vie d'un chrétien. E pou Bondye aksepte louwanj ou, louwanj lan dwe fèt de tout cœur, de toute âme, de toute pensée, de tout esprit, li dwe fèt an espri e an verite. Amen, amen. Sur ce, yo pa fòse moun louwe Bondye. Li dwe fèt avèk kè. Lè kè ap louwe Bondye, Bondye pran plezi. Amen. Li dwe fèt avèk tout panse w. Panse w dwe konvèje vè Dye. Li dwe fèt an espri e an verite. Nou sot wè, ou pa ka bay Bondye manti. Si w di Bondye w renmen l, fò w renmen l tout bon vre. Paske louwanj ke Bondye aksepte, fò l fèt an espri e an verite. Amen. Nou genyen de doktè ki ede nou nan emisyon an, ki sipòte emisyon an. Nou gen premyèman Doktè Odigé. Doktè Odigé, kèlkeswa maladi ke w genyen, li kapab trete l. Men il a fallu ke ou rele l nan nimewo sa a, e nimewo Doktè Odigé. Se 754. 754. 268. 268. 58 69. 58 69. Yes. W ap jwenn Doktè Odigé ladan l. N ap repete sa ankò, 754. 268. 268. 58 69. 58 69. 69. Et sur ce, nou gen dòt sipòtè, nou gen Doktè Joubert Michel, ankò, se pou Enstiti Teyoloji Lasous. E nan Enstiti Teyoloji Lasous, nou gen de kou ke nou bay, e tout kou sa yo, si w enterese, ou kapab rele nou nan 7 86 520 12 01. L'art de prêcher, la prédication, l'herméneutique, les religions, e ankò, pou nou site ke sèl-la, nou gen 24 kou ke nou ansenye nan Enstiti Teyoloji Lasous. E Enstiti Teyoloji Lasous, Ou kapab dekwoche kenpòt diplòm ke w vle, swa yon diplòm associate, oubyen yon diplòm bachelor, oubyen yon diplòm master, oubyen yon diplòm doktora. Donk, n ap tann kòl ou. Rele nou nan 786 520 12 01, enskri, epi sa ap pèmèt ke nou avanse avèk ou nan konesans biblik ke w ta bezwen akerir. Mèsi Dòk. Nou pa genyen, nou gen sèlman nou pral fè salitasyon, nou pa konnen èske ou fini avèk lwanj ke Bondye aksepte yo, oubyen. Nou fini wi, nou trè klè, nou presize lwanj ke Bondye aksepte e lwanj ke l pa aksepte. Ok. Nou gen pou nou fini pa byento avèk lwanj. Aprè next ekspoze n ap fè, nou gen nou pral fini avèk la lwanj. Pase nou te fè kon nou te raple w la, se yon triyo yo ye, nou pale de adorasyon, lwanj epi lapriyè. Men aprè midi a, nou genyen salitasyon a tout manm TJM yo, Touche Jezi Ministry, nou gen salitasyon pou nou tout. Nou salye w dan le non de Jezi kèlkeswa kote w pral tande emisyon an. Kèlkeswa kote ou ye a, nou salye w. Nou salye w avèk tout kè nou. Se yon plezi dèske w ap sipòte emisyon an. E ou vrèman sipòte emisyon an paske w pataje emisyon an, ou abòne avèk chanèl la, ou fè yon lòt moun tande yon mo. Nou vrèman apresye sa. Ke Bondye pa manke pa beni w frè m. Bondye pa manke pa beni w sè m. Kèlkeswa kote w ye, an Ayiti, kèlkeswa jan nou konnen megabay la pa tèlman fò. Nou konnen megabay la yon ti jan pa ase sifi, men gen moun ki fè sakrifis ki tande emisyon an. Bondye pa manke pa beni w. Nan Sendomeng, malgre megabay la pa tèlman pwisan, pa gen ase megabay, gen moun ki fè sakrifis pou yo tande emisyon an. Nou di w mèsi dèske w fè sa. Ou menm zanmi m ki pataje emisyon an, k ap grandi chanèl la, ou menm ki antre nan fanmi TJM nan, ou fè yon bon chwa. Paske mo kle nou, baton de sòti nou se lapawòl. Bousòl nou se lapawòl. Se sou li nou chita. E se avè l n ap grandi, e se avè l n ap mouri, e se avè l n ap resisite. Nou di w mèsi. Mwen salye madanm mwen. Yè se te anivèsè maryaj li, mwen salye li. Mwen salye kèlkeswa lòt manm k ap tande emisyon an. Mwen salye tout elèv, tout etidyan inivèsite Lasous, espesyalman Le Jardin, Pastè Chesnel, Pastè Natacha, Doktè a vin site lòt non yo. Mwen salye chak fanmi k ap tande emisyon an. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye ap toujou kontinye beni nou. M ap retounen a Doktè Joubert. Mwen salye Doktè Betty Michel pou ouvraj sa ke li kite n ap itilize jiskisi. Nou di l mèsi, salitasyon pou li menm. M ap tounen a Doktè Joubert pou l gen lè moun l ap salye pou nou mete fen nan emisyon an. Paske lè emisyon an twò long, gen moun ki pa ka ase megabay pou yo tande li, sa vin fè emisyon manke gen plis enpòtans. Donk, à vous pou salye. Salitasyon a Pastè Renel. E kite nou di w Pastè Renel se yon pastè ki ekipe l sou bokou de domèn. Sa vle di misye gen anpil chapo. E youn nan chapo ke m renmen se Professional Driving School, 954 391 31 05. E misye gon chapo kote li repare konpyoutè. Si konpyoutè w ap ba w pwoblèm, li manke megabayt, li twò slow, rele l nan 954 391 31 05. Salitasyon a Doktè Odigé. Doktè Odigé, kòm nou ba w telefòn li deja, se misye ki responsab tout maladi. E kèlkeswa maladi ke w gen, ou gen privilèj ke w kapab rele l nan nimewo sa a. Ok, Doktè Odigé se 754. 268 58 69. Se Doktè Odigé. E Doktè Odigé gen pou vini sou chanèl la pa lontan pou vin montre w ki pwodui li genyen. Li gen anpil bon pwodui ki bon pou tach nan figi, ki bon pou kase vant. Bon, si w wè m kanpe la, w wè kòman vant mwen flat. Se Doktè Odigé. Amis auditeurs, nou salye tout un chacun. Nou vle di w ke Bondye, nan amou li, li devèse gras li, li devèse benediksyon l anvè ou menm e anvè tout fanmiy ou. Ke Bondye beni nou. Mèsi Dòk. Nou espere ke tout moun ap resevwa benediksyon sa ke doktè a voye pou ou. Nou salye Doktè Pierre Louis Antoine, Madam Yvonne Agénor ki pral tande emisyon an. Se te fanatik ki pa manke emisyon an. Mwen salye tout moun kèlkeswa kote w ye. Lévi Anténor, nou salye w. Tout la fanmi Anténor nou salye w. La fanmi Sylvain kèlkeswa kote w ap koute l. La fanmi Joseph nou salye w. Ke Bondye beni w. Pase yon bon aprèmidi, rete anba gras la. N ale.